Jodi a m vin pale nou avèk de yon videyo sou KineMaster, gen moun ki wè l, li poko janm ka eseye fè l. So, m pral montre nou. Nou retounen, nou moute sou KineMaster a. Nou moute sou KineMaster a. Pandan pou m pase yon videyo pou nou. Konprann, pou m montre nou kijan li ye. Gen moun ki poko janm wè kijan sa fèt. Men jodi a m vin montre nou yon ti meyè fason, konprann? Tankou pa egzanp, ou wè moun nan fin fè yon rès videyo, ou wè l sezi ladan l, ou wè sa l fè, oh shit! Ou wè l sezi ladan l, men ni. Se pa maji, mezanmi, se pa maji. Ebyen, Oski pral montre nou kisa l vle di. Pa bliye abòne. Ou vin sou KineMaster a, ou peze sa, ou peze 16 pa 9 la. Ou sa ou al nan medya. Ou chwazi videyo w ap pran. Si videyo la sou WhatsApp li te ye, si sou videyo, w al nan videyo, pa m nan sou nan videyo, non. Wi. Pa m nan e nan videyo li te ye. Tankou m al nan WhatsApp. Pa m nan e nan WhatsApp li te ye. Peze l. Wi. Pa m nan te sou WhatsApp, m ale. Pa bliye abòne, abòne. W ap jwenn videyo yo sou chanèl Oski Prod la. Ban m love la. Fòk se avanse l pou nou. Pa bliye m p ap pran tout pou nou. Se yon ti moso ki kapab fè sa m pral fè a pou m fè. Sèl sa m bezwen men. Chak tan m voye l wè sa l plede make. E sa l sa yo ka. W ap jwenn videyo sa sou YouTube Oski Prod. Pa egzanp, si m tankou m ap fè yon sezisman, yo wè m ap leve konsa. Kote w bezwen an, w annik tape l. Kote w bezwen l pou l tounen imaj nwa a, epi tou pou sezisman an, ou tape l. Kounya, lè w fin tape l, w ap jwenn meni sa tou ouvè pou ou. Kounya ou al nan sizo a. W al nan sizo a. Ou pase pa anba nèt, w ap wè yo make split and insert. Kounya ou peze anba nèt la, sa vle di pou koupe l fè imaj. Ou peze sou li. Wè la li gentan pati an 2 imaj. Kounya la ou pral fè yon ti repase l pou wè si l bon. Kounya wè la. Wè la si w vle e se konsa ou te fè videyo la pou l kanpe men nan dènye fen an. Kounya sa ou p ap menm bezwen ou siprime l paske ou te gentan koupe l. Kounya e sa ou pral travay. Kounya lè w fin pral travay sa, ou klike sou li ankò. Kounya w ap wè meni an tou ouvè pou ou. Kounya ou pral nan color. Lè w fin nan color, Kounya w ap chwazi koulè w vle a, wè. M ka ba l tout koulè m vle. Men koulè ki plis ap fè hit la nan tout videyo a, se koulè sa. Kounya lè w fin ba l koulè sa, kounya w peze ti V w la. Sa vle di l anrejistre. Ban m montre w. Wè. Wè. Li tou kanpe, sa vle di lè moun nan sezi a. Anfòm. Lè moun nan sezi a. Menm si w ap fè yon videyo, lòt videyo la te pi bèl, mwen m moutre w yon fason, paske m pa woule tout videyo a pou nou. Dakò? Apre sa, ou poko fini, se tankou w ap mete sezisman an anba l, tankou yon sono k ap ri. W al nan odyo. Lè w vin al nan odyo, kounya w pral gade ki sa ki pi bon pou w ale. Ou pa bezwen bay volim. M pran sa, sa e mwen k pral travay li paske li gen lòt vwa ladann, m ap jis pran sa m ap bezwen an. Sa vle di, lè w bezwen koupe yon mizik, ou bezwen pran yon bout, ou tape men w sou li. Ou tape men w yon jan sou li epi tou ou rale l. Wè? Ou rale l nèt. Ou rale l. Ou rale l, ou koute l nan kote w ap bezwen nan. Konprann? Kounya ou fin rale l. Kounya ou koupe l. Ou peze sou li ankò, kounya ou pral koupe sa w pa vle a. W al nan sa, w al nan trim speak la, nan sizo a. Lè w fin nan sizo a, si e bò sa, si e bò goch la ou pa bezwen, w al nan sizo sa, ou koupe l. Si e bò dwat la tou, w al nan sa, ou koupe l. Kounya ou peze ti V a. Kounya ou pral gade èske se bout sa w bezwen an ki pase vre. Gade pou wè. Wè. Se yon bagay ki trè senp. Si w bezwen mizik la te plis avanse, ou avanse l bò imaj la. Regad pou wè. Wè. Wè, se yon bagay ki trè senp. Pa bliye abòne, abòne avèk Ouski Prod sou YouTube e pou kapab pote plis pou nou. Konsa, m ap fè plis rechèch pou nou. Pa bliye abòne. Abòne pou mwen. Pa menaje abòne, abòne. Silvouplè. Tchaw. Se yon meyè fason m te vin montre nou kòman nou kapab regle sa. Pa bliye abòne, abòne avèk chanèl Ouski.